Bonjou, bonswa, sa depan de kilè n ap gade videyo a. Jodi a mwen kontan retwouve nou pou yon lòt seri videyo. Nan videyo sa, mwen vin montre nou kòman nou kapab chanje ikon avèk non yon aplikasyon. Kenpòt aplikasyon, WhatsApp, Facebook, YouTube, ou kapab chanje ikon nan avèk non l. Avan m ale pi lwen, m ap mande nou souple, si w poko fè sa, abòne ak chanèl la pou n ka jwenn plis videyo. San pèdi tan, ann ale. Nou. Ale sou Play Store. Nou ale sou Play Store, n ap make Nova. M ap kite non an pou nou nan deskripsyon videyo a. Lotion, Lotion. Wè, men ikon nan, kòm mwen menm m genyen l deja, m ap ouvri l. Men si nou potko genyen l, n ap enstale l nou menm. Sa menm. Li ouvri la. Li ouvri la. Li ouvri. Li ouvri, li ouvri. Men li, m ouvri l la. Men tout aplikasyon yo. Sa se tout aplikasyon yo. Ki aplikasyon mwen, Snapchat la, m pa tèlman renmen l. Se li m ap chanje, m ap chanje ikon nan, m ap chanje non an. M ap kite menm sou Snapchat, m ap pran modifier. Epi m ap chanje non Snapchat la, m ap rele l sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen. Voilà. Epi m prale sou ikon nan, m ap kite menm sou li. Ban m fin ok, ban m fin ok. Epi m ap pran aplikasyon galeri. Epi m prale nan galeri. M fè yon ti tann paske gen kòd sou telefòn mwen pou rive nan galeri. M ap mete kòd la ke tout abòne m yo konnen. Epi m ap pran yon foto, m ap pran foto ikon sa w dwe konnen an. Kote l? Men li. M pran l, epi m ap fèmen sa. M ap fèmen, m ap fèmen. M ap fèmen. Vwala, m ap pran ok a. Wè, sa vle di wè kòman l parèt, epi m pran ok. Epi, sa vle di m pa p wè Snapchat ankò. Ban m make l nan ba de rechèch la pou nou wè si m manti. Snap. Wè, sa vle di pa gen Snapchat ankò. Pa gen Snapchat, men si m make sa w dwe konnen, wè, men l parèt a tout ikon nan. Sa vle di si m te vle mete yon foto, m mete l. Epi m ouvè sa w dwe konnen, se Snapchat k ap ouvè. Ann swiv pou n wè. Wè, se Snapchat k ap ouvè. Wè, sa e Snapchat. Wè, sa e menm ki ouvè demann. Snapchat ki ouvè. Mèsi. Kenpòt pwoblèm ou genyen, pa ezite ekri nou nan kòmantè, n ap reponn ou. Kenpòt ti pwoblèm ou gen, n ap reponn nou nan kòmantè. E si w poko fè sa, n ap mande w souple abòne, pataje videyo a e abòne sou chanèl la pou nou ka gen plis moun. Paske nou vle nan fen mwa pou nou gen 10 000 abòne. Mèsi davans.